Mezanmi, se Teknik Pure, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout ok. Yon plezi wi pou ke nou vin jwenn nou avèk videyo sa, yon fason ke pou nou al pataje yon ti kras enfòmasyon ansanm avèk ou konsènan de ou menm ki ta renmen regilarize w oubyen de bri k ap kouri nan lari a konsènan de plan regilarizasyon. Fò m di ou byen, rezo sosyo yo gon jan yo fonksyone, nou tout konn sa deja. Genyen moun ki vini avèk objektif pou yo pataje bon jan enfòmasyon ansanm avèk ou konsènan de sa yo konnen de ki reyèl. Konsa genyen tou ki vini pou fè bòz. Se sèlman lanse yon enfòmasyon tou senpleman pou yo kapab fè bri a. Genyen tou ki ap chache sa ki rele views la, ki ap chache vi. Bon, de tout fason, tout enpòtan. Men, ou menm ki ap tande, ki klike sou yon videyo pou chèche enfòmasyon, ou gen yon grenn bagay ou bezwen fè, fò w kapab analize enfòmasyon sa k ap rive jwenn ou an. Pandan semèn sa, mwen tande anpil videyo kote ke yo ap pale de plan regilarizasyon ke Repiblik Dominikèn ta anvi pou yo met sou pye pou nou lè Ayisyen. Fò m di w se yon enfòmasyon ki totalman fo. M pral ba w 3 rezon ki fè ke jodi a ou ka mete nan tèt ou ke ap gen yon posibilite rapid pou Repiblik Dominikèn ta lanse yon plan regilarizasyon pou nou lè Ayisyen. Nou konnen genyen pou Venezuela, chak Venezuelyen oubyen Venezuelyèn ki antre isit an Repiblik Dominikèn, si yo rete ilegal anndan peyi a, se paske yo vle. Paske pòt la toujou ouvri pou yo depi yo vini pou yo sèlman desann nan imigrasyon al regilarize yo. Pou nou lè Ayisyen te gen sa yon sèl fwa se depi an 2015 sou prezidans Danilo Medina. Aprè sa nou pa gen chans pou ke bagay sa repete ankò. Poukisa jodi a li pa posib pou gen yon plan regilarizasyon pou nou lè Ayisyen an Repiblik Dominikèn? Premye rezon an, se sikonstans peyi nou. Fò m di ou byen tout imilyasyon ke nou ap pase anndan Repiblik Dominikèn, li genyen pou wè egzakteman avèk fason ke peyi nou ap fonksyone. Otomatikman, peyi Dayiti ta gen yon ti kras stabilite ladan l, Repiblik Dominikèn pral nan obligasyon pou ke li kreye posibilite pou nou lè Ayisyen viv nan peyi a, paske yo ap bezwen nou. Men, toutotan ke peyi Dayiti pa gen sa ki rele yon estabilite ladan l, se konsa Repiblik Dominikèn ap itilize tout sa yo konnen pou yo fè peyi Repiblik Dominikèn yon lanfè pou nou lè Ayisyen. M panse nou konprann mwen. Pwoblèm nan, premye pwoblèm nan, se ke peyi Dayiti, fason l ap fonksyone la a, li pa pèmèt Repiblik Dominikèn pran desizyon pou li ta nan nesesite nou. Paske, otomatikman, Repiblik Dominikèn ta ouvri yon anbyans pou l ta di yon Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn la gen posibilite pou l alèz, twa ka pou n pa di tout Ayisyen, ap debake Repiblik Dominikèn nòmalman. Pou sela, peyi a oblije pridan. Dezyèm bagay, pou ta genyen yon plan regilarizasyon an Repiblik Dominikèn, fò dabò konsil yo ta retounen oubyen anbasad yo ta sipoze retounen travay nòmalman. Depi yon bon ti tan, pa gen viza ki delivre, pa genyen okenn antre sòti ofisyèl ki fèt de Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Rezon an se toujou menm bagay la, otomatikman yo fon ti lache kòd la, Repiblik Dominikèn fon ti lache kòd la pou l pèmèt ke Ayisyen kapab travèse de fason fasil pou yo antre isit, ap genyen twòp, twòp, twòp Ayisyen ki ap debake nan peyi a. Si pa genyen viza an Repiblik Dominikèn, kidonk p ap gen posiblite bò isi a pou yo fè anyen. Se sa k fè, jodi a, si ke ou ta rankontre avèk yon avoka ki ta di w yo ap regilarize w oubyen yo ap fè rezidans pou ou, sensèman, menm ke l te mande w yon peso, pa ba li l. Pa gen posibilite pou pyès avoka kèlkeswa wotè ke l te ye a, kèlkeswa nivo l te ye a, pou l fè w jwenn sa k rele yon rezidans isit la pou le moman. Mwen pral fè yon videyo aprè pou m esplike w rezon ki fè li difisil pou fè rezidans pou le moman an Repiblik Dominikèn. Twazyèm rezon ki fè ke li pral difisil pou ta gen yon plan regilarizasyon ki lanse pou le moman la a, se fenomèn sosyal, fenomèn banditism lan ki ap travèse Ayiti a. Ensekirite Ayiti a, Repiblik Dominikèn vrèman enkyè pou ke ensekirite sa a pa travèse vin jwenn yo pa bò isit. E anpil soupson ap di, pa egzanp, lòtrefwa la, n te ka tande gwo bri kote gen yon gang, yon gwoup bandi ki ap fonksyone nan yon zòn yo rele Bidya Medya, nan zòn sa a Bidya Medya, kote ke yo di gwoup bandi sa a, li genyen Ayisyen ki fè pati de li. E yo te vrèman pran sa a kè pou ke yo te al demantle gwoup bandi sa a. Sa vle di, tout soupson sa yo ap anpeche pou ke prezidan an li menm, li pran yon desizyon pou ke li ta di, ou konn sa k pase, an nou rann Ayisyen viv an pè, viv alèz an Repiblik Dominikèn. Mezanmi, pa fè tèt cho. Pa kouri fè tèt cho paske pou le moman la, p ap gen plan regilarizasyon ki ap ouvè pou nou Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Se sèlman mete entèlijans nou deyò, menm jan lè ke nou Ayiti, nou konnen gen ensekirite, fòk nou siviv, e se de menm tou, nou isit, nou konnen gen imigrasyon dèyè nou, n ap degaje n pou n itilize tout taktik nou konnen pou ke nou kontinye siviv isit an Repiblik Dominikèn. N ap rankontre nan yon lòt videyo pou plis enfòmasyon.